Yon demwazèl ki pase 10 an deyò. Manman l a papa l pa konn sa l ap regle, men demwazèl la te Sendomeng. Ebyen yon bon jou, demwazèl la debake lakay manman l a papa l aprè 10 an deyò. Tout moun kontan wè l, dlo nan je, y ap kriye. Lè papa a mande pitit mwen, pandan 10 an sa yo m pa wè w la, kisa w regle, kisa w fè kòm vi w, èske w marye, èske w gen pitit? Li di papa, manman, m poko marye, m poko gen pitit. Sendomeng, se kò m mwen vann. Se sou twotwa leswa mwen vann kò m. Se metye medam janmè dodo yo ke m fè. Manman an tonbe kriye, manman an woule atè. Papa a fache, papa a di gade, flanke w deyò nan kay mwen an la a, ou p ap pot malediksyon kote w sot avè l Sendomeng nan pou w vin anndan kay mwen avè l la a, mete w deyò, ou p ap vin fè wont fanmi an la a. Ebyen, demwazèl la dlo nan zye t ap sòti. Anvan l ale, l di, papa, anvan m ale ban m di w yon dènye bagay. Wi, m te kite lakay mwen, paske bagay yo pa t bon pou nou isi. M te nan yon mizè nwa isi, olye m te kite ti jenn bray ap drive m, m te pito al Sendomeng, lè m rive Sendomeng m panse sa t ap pi bon, li te pi mal. Ebyen, animal nan mal li nan mal nèt. Wi, m vann kò m, wi, m kanpe sou twotwa, men li pote fwi pou mwen. Li di, wè jounen jodi a la, mwen te gen yon gwo kay m achte a kòb travay sa m ap fè a nan Sendomeng. Rezon k fè m vin ann Ayiti la, se yon dyaspora ke m rankontre, yon milyonè ki gen anpil kòb, ki deside al ouvè yon kafe kote medam jamè dodo yo fonksyone a, yon kafe de luxe a Dubaï. Kòm li wè m s on bèl fanm, kòm li wè m ka jere, kòm li wè m gen sèvo, m gen, m ka administre, li pwopoze m pou m al ouvè bwat sa ansanm avè l Dubaï. M vin tankou yon aksyonè nan biznis lan, sa vle di biznis nou pral ouvè a, m pral jere l men misye k ap depanse, men kòb sa yo, y ap pou nou de. Kay m te gen Sendomeng nan, m vann li. Li ouvè valiz li. Li di, men kòb m vann kay Sendomeng nan, m di m pot kòb sa pou nou menm, paske m konnen nou menm, m pa konn kilè m ap ka wè nou ankò, nou menm manman m a papa m ki te pase mizè avè m, men kòb sa m pote pou nou, pou nou menm, pou nou ka fè on bagay, timoun ki poko ka al lekòl yo, ti frè m yo, ti sè m yo, pou nou ka ede yo. Papa di, woy! Pitit fi m cheri, m pa t konprann si se nan bèl travay konsa w te ye non. An e konsa bagay yo ye? Vini. Yo gentan met ti pitit la chita. Manman an gentan kite t ap woule atè a, li gentan siye rad li, li gentan al fè ti manje pou pitit la manje. Rele vwazinaj, men bèl pitit fi m nan, men pitit fi m cheri m nan, men sovè m nan, Bondye voye delivre m. Ou wè vi sa a, lasosyete pa mande w kisa w fè e kijan w fè pou w rive, menm jan mizik la di l la. Se rezilta a l ap tann. Se sa ou pral rezilta, kèlkeswa djòb w ap fè. Wè l te, li t ap vann kò l. Papa a te mete l deyò. Ebyen papa a gentan renmen. Papa a nik wè lajan. Wè lajan, Eskize m wi, m konnen gen anpil moun serye k ap gade m la, lajan rele pi dyòl. Si w ap gade, nèg ki rele tèt li bawon plenn nan, e nan zòn Kwadèboukè, nèg ki rele Lanmò 100 jou a, misye menm li, li t ap pale nan yon videyo, li fè konnen, mwen menm manman m rekonèt mwen jounen jodi a, e, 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 e pandan m bawon plenn nan wi, e pandan m lanmò 100 jou wi, manman m t ap imilye m wi, e pandan m gen kòb wi, e pandan m vin gen mwayen la wi. Ou konprann? E pandan, ou menm paran, kite yon kòmantè. Ou menm paran, èske w t ap reyaji konsa pandan w nan mizè? Ou menm paran tou, èske kèlkeswa vye djòb pitit ou ap fè a, w ap fyè de li? Like e pataje.